Dai fanmi nou, wini dai nou pou pyès dai. Mi corazón pone perka sa para caliente. Alo? Bebe! Kote w ye la, baby? Cheri m lakay mwen, se ou m ap tann wi, bebe. Mwen prèske rive wi. Ah, ou prèske rive? Enben oke, bebe. Enben oke, dakò, baby. Pa gen pwoblèm, cheri. I'm waiting for you. Bebe, kòman w ye, cheri? M anfòm, baby, e ou menm? Ou konnen nou la, bebe. Men ou entèlijant anpil. Kòman w fè sonje kay la? Ah, ou konnen, baby. Ok. Yes, bebe. Ah, ou bèl anpil, cheri. Oh, mèsi, cheri, ou menm tou. Ou klere, bebe. Mèsi. Cheri, gade, ou konn jan wè zanj yo klere a, e konsa, ou klere tankou yon reyon bouden wi, cheri. Tèlman ou klere, bebe. Oh, baby, mèsi anpil. Ok, cheri. E, kòman ou rele ankò? Cynthia. Sen, kòman? Cynthia B. Cynthia. Ou konnen m renmen w anpil, Cynthia. M pral fè tout sa m kapab pou ou. Se vre, baby. Achte kay pou ou, achte machin, achte elikoptè, fè tout bagay pou ou. Oh, m t ap kontan, cheri. Wi, mwen cheri, I love you. I love you too, baby. Wi, cheri, ann fè ti konesans non. Se ki kote w sòti menm? Moun ki bò w ye? Matisan. Moun ki bò? Matisan. Nan ki zòn nan Matisan? Gran Ravin, cheri. Gran Ravin? Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Ou mèt al chache yon nèg gran bra parèy ou, paske mwen menm se nèg ti bra m ye. Pa gen pwoblèm. Al chache yon nèg gran bra parèy ou. Gade timoun nou fè, franchman, pito te nan plas manman ta fè timoun nan, pito l te pouse yon bagay kèlkonk oubyen yon matyè fekal tankou ta fè sa yo mwen la. Ou gade ou fon timoun, timoun nan premyèman li pa sanble avèw, li lèd, li nwè, men longè, ou oblije pranl paske manman yo kounya, predan menm se pou doktè a pitit sa ye. Gade doktè, doktè Jak, son doktè ki te men longè, men longè koul, men longè pyel. E lèm gade kreyati sa mwen se doktè Jak men mwen akseptel kòm pitit mwen. Kòman konprann kounya la se bif lap fè avèk ti bouch. Ou rele m papa? Vin ba nou ti bouch. Wi papa. Ti bouch banm di w pale, avanse, avanse, kanpe la, non, kanpe la. Bon ti bouch. Ou pa konn gade w nan glas? Poukisa papa? Gad mwen avè w, nou se de kreyati diferan. Jiskaprezan m pa konn si w pitit mwen non. Paske lè m ap gade sèks mwen, kòmsi m ta vle di w mwen se yon maskilen, mwen mwen se yon FM, sa vle di w feminen ou maskilen, m pa ka konprann. Fèmen, fèmen bouch ou talè m pa fout de machwèl ou la. Merd! Madiven! Lèsbyen! Ou nan tout sa k pa bon menm. Fèmen bèk ou! Kòman w konprann Bab, Bab s on nèg ki nan relasyon seksyèl avèk gouvènman? Nèg sa yo depi yo nan relasyon seksyèl a gouvènman, e yo ki chèf. Kounye a pou ou menm ki se pitit sòèt, pitit malere, ou pa menm gon peta, m tande w dèyè al nan fè bif avèk Bab. Ou pa konn kisa k Bab la? Prezidan konn vin kay Bab, vin bwè a Bab wi. Lè w an afè a moun sa yo frè m, ou pa gen kote w ka kache non. Alò pou w pa wè kisa pou w fè ou pa menm ka manje, ou pa menm ka bwè, ou pa menm ka abiye, epi pou jwenn mwayen se a bab sa ou bezwen al a fondasyon. Leve tèt ou non. Ou pa sanble a ras nou menm. Tèt ou sou konn ti piwili ki vann 3 pou 5 goud yo. Gade m. Gad je w. Ou tankou se de ti labou yo pran yo kole yo met yon ti pwen nwè ladan l. Gad figi m, gad koulè m, gad koulè w. Sa pa depan de mwen. Fèmen bèk ou! Atout ou fè vou ap sèvi a savon, ou tou vin pi nwè. Okontrè kisa savon fè w, olye pou ta gen koulè, savon fè w pal. Ou pa wè w pal? Men papa. Fèmen bèk ou bèk! Corazon! El pito! E depi m fache w fè m pale yon seri de lang m pa menm konn sa m ap di a. E m ta vole nan kòlèt ou la. M ta rache w, m ta pike w, m ta tchake w. À partir d'aujourd'hui, pa le pouvwa ki me sont conférés de la ciel et de terre, jou m tande w rele bab, w al fè yon bagay kèlkonk sa w prese pran w. Mwen menm, m ap di bab li mèt touye w. Dakò? Leve tèt ou. Dakò? Wi, papa. Lè fini, depi jodi a pa rive m pa janm wè fòm estil ou, m pa menm konn si w pa pitit mwen, fò m al fè yon sonografi pou ou pou m konn si e pitit mwen w ye. Wi, papa, e a manman m pou pale bagay sa wi, papa, ou pa ka pale bagay sa avè m. M pa konn anyen de sa w ap di m yo la. Pa gen pwoblèm, ou mèt. Depi lè m fèt, e ou menm manman m te ban m. Anben oke, pa gen pwoblèm, pitit mwen. Pi gwo erè m fè m rele sa pitit. Yo! Yo, alo. Yo, nèg bab la wi, se mwen Ti Bouch. Yo, sa k genyen? Yè m wè Ti Papouch wi, sa k genyen? Wi, m tande w ap mache di konsa w ap bat mwen, m bezwen konn ki kote w ye la pou m rive sou ou, bòs. Yo, Ti Papouch, ou konn sa k pase, menn? Yo, sonje m di w sa deja, frè. Wè si e pa t pou pa ba w anpèchman mayas, frè. M t ap gentan fann tèt ou deja, wi, dò. M tou di w sa, patnè m, yon aktè pa janm mouri nan fim, patnè m. Tou di m ki kote w rive la, m ap tou rive sou ou yon fra. Kisa w vle fè? Ou vle jwenn avè m? Yeah, dò. Ya, pa gen pwoblèm, dò. Oh, oh. Ebyen oke, cheri. Nèg bab la, on kastin ap pase nan telefòn, kamera poko menm sou ou ki ta fè aksyon, sa l ye la nèg bab la, on kastin ap pase menn, hein sa l ye la menn. Ou bat kò w twòp. Cheri. Wi, baby. Nòmalman mwen pral di w yon bagay. Pale avè m, baby. Mete brenn sou ou, wi. Pou w jere sa m pral di w la. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Mwen pral prezante w kay anpèchman. Misye se bòpè m li ye. Ok? Sa vle di depi lè manman m mouri, se nan men l mwen leve tou piti. Pou m byen di w, mwen pa gen ase mwayen, cheri, pou m al anfème lòt kay. Sa vle di mwen vle plis alèz. Sa vle di ke mwen bezwen pou mete may yon fason pou nou kapab plis alèz. Sa vle di m ap rive cheri, m ap di ou se madanm mwen. Yeah papi, pa enkyete w, m ap jere ti sa, ou konn kiyès madanm ou ye deja. Alèz, mete brenn cheri, ok, mete gran may pou m wè kòman ou ka jere sa. Ou konn kiyès madanm ou ye deja, m ap jere tout bagay, kè w pa bezwen kase. Men misye se yon nèg ki tchak anpil. Epi se yon nèg tou, ki jènjan anpil. Ou pa konn kiyès ou gen nan men w la? Bon e madanm ou m ye, kè w pa bezwen kase bebe. Ok cheri, m kwè nan ou. Bonjou papa. Ak jan la? Anfòm papa. Salut. Bonswa papi. Hein? Papi, kòman papi a? Lè di m ka fò mèt la. Ou menm ou toujou ap mennen yon pakèt moun la vin derespekte m tande bonswa papi. Papi the hell, what the fuck is shit you talking about mèt la? Papi. Kiyès ki papa w la byen papi? Kòman ye la pitit gason? Ou gon bèl poupe la, kòman ye cheri? Ou te gentan fè m eksitasyon. E mwen ta janm te pale avè w konsa wi, kòman ye? Sa nou fè? Nou la n ap bouje ou konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, papa. Monchè m pral kay madan Ti Brazòy la, paske madan Ti Brazòy di m konsa vin fè 2 semèn avè l, ou konn bagy. Mari m fèk mouri la. Ou konprann sa m di w? M konnen. Se yon ansyen bon e ou toujou bon. Ya! Nou file! Pi wouye, pi koupe. E, nòmalman papa, ou konn sa, ou konn tout sa ou reprezante pou mwen, ou konprann, so, pa gen anyen m ka fè san ou. Ya! So, jodi an mwen chwazi prezante w madanm mwen papa. Kisa? Madanm mwen. Madanm? Wi. Kilè w te marye? Kòmsi nou menm, depi nou jwenn yon ti enpav nan lari a, bagay, bagay, madanm? A di, depi moun nan bagay aparèy bouji nan li bò enstale aparèy izolatif pou ladann madanm, madanm kisa, kote, èske w te marye? A lè moun ap pran pa avèk, al pran ti dlo, mwen gentan gate sanm. Wi, ok papa. Madanm, madanm, madanm. Oh oh. E pa bay madanm, madanm, madanm. A wi cheri, se kòman w rele? Gaël. Kòman? Gaël. Gaël, ok. Ou gon bèl ti non. Kisa Eken se pou ou? Mennaj mwen papi. Li kwè m kou di w pa rele m papi m te fò w. Epi nan bouda mouchaj w ap pede rele m papa. Pa fè m bagay konsa tande mèt la. Mèd! A papi w la. E pa m ka demachkonnen w la mèt la papi papi the hell. What the fuck? What the fuck? Papi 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 papi. Papi the hell! Sa Eken fè a m pa ka fè l pou ou? Tankou nou menm, sa k nan tèt ou e kaka bourik oubyen kaka chat? Kaka chat ki nan tèt ou oubyen kaka bourik? Alò pou bèl timoun prepare tankou w, men kote devan w epi pou w pa wè kiyès pou al nan relasyon zimyèl se avèk Ekens. Ekens son ti gele wi. E nan kanp mwen pran l wi. El campiento. An espagnol yo di campiento. Se nan kanp mwen pran l li t ap koupe kann epi papa l mouri nan vòlò. Epi m pran l li vin ret la avè m. Mete l deyò la, se li vòlò men se sa m te gen. Epi pou bèl timoun fòme tankou w pou al pran Ekens nan de mennaj. Cheri, ou mèt pran m. Si w ta pran m, gade kabann sa m mache l 500 mil pèso. Epi kay la se pou mwen l ye. Ekis pa gen kote pou l rete non kri kri kri. Si w pran m, gade, w ap erez, w ap alèz. Sa w panse? Panse a sa cheri. Tande bebe. Yes bebe, fuck me bebe. Eh, Ekens! Panse a sa cheri. L ap annik vini, n ap tou mete l deyò. Ou konprann? N ap tou fè ba yon fwa. Tande bebe. Ekens, vin a dlo a non! Wi papa. Kilè m te fè w? Ala pou dat sa ou tou pran yon ti dlo epi w ap bagay mèt la. Fèmen pòt la. M ap vini, m al di yon bagay. M al di yon bagay. Ok, papa. Tande? Dakò. Chita. Mèsi, papa. M pale avè w. M pale avè w. Ale. Ale. Lè m tounen. Ey, kòman w fè mennen m kot granmoun debèkole sa? Kòman sa, baby? L ap pale m de bagay sèks, tou sa. Ou te di m li yon jan, men m pa t panse e konsa. Bon, ok cheri, ban m di w yon bagay. Men sa w fè. Sèl mwayen nou kapab itilize pou nou jere sa, paske misye se yon nèg ki vrèman strik. Li vrèman strik e misye gen zam tou. Anpil. An l gen zam menm? Yeah, paske ou wè pandan l di w li vire la, m pa menm konn sa l al dèyè. E m pa vle l fè vyolans sou ou, men kisa w ap fè. W ap di l wi. Men, w ap di l konsa ke ou gen sida. Men non papi, m pa gen sida, kòman sa? Non cheri, se yon fason jis pou nou kapab jere sa. Èske w konprann sa m di w la? Se sèl fason sa, se sèl mwayen sa nou kapab itilize, ok, pou nou jere sa. Èske w konprann sa m di w la? Ok cheri. Se mwen. Bebe kanpe non, kote w ap pran l? W ap pran l kanpe ou kouche? Kòman w ap pran l mèt la, si w ap pran l kanpe ou kouche, oubyen m pa konnen kèl pozisyon veux-tu? Again, vin kanpe la. Cheri, kote n ap fè l la? Sa k pase? Ap vin chita sou mwen oubyen ou pral kanpe sou kabann nan? Ale, ale, pale cho, pale cho, m gentan bandisyon la, m ap krache dife. M pa gen pwoblèm pou fè l avè w non, papi. Men m gen pwoblèm, m gen sida. Ou gen sida? Konbyen mwa w gen ak sida a? M apèn gen 6 mwa. 6 mwa? Epi cheri, pa m nan m gen 2 zan avèk yon sida nan bouda m la wi. Pa gen pwoblèm. Let's go bitch!